Toby X pa voye? Toby X poko voye. Pa voye? Charly pa voye? Brex pa voye? Izolan pa voye? Antouka, nou poko konnen. Antouka, nou poko konnen, nou vrèman apresye jan nou tout moun bay love. N ap pale de tout, n ap pale de tout rapè ki montre ke gen anpil moun ki konn ap chante mizisyen se yon sèl kòd fanmi. Jounen jodi a, n ap di se rap kreyòl ki se yon sèl kòd fanmi. Ou konprann? E bagay la chanje kounye a, se pa yon kesyon. Kòman ou rele ankò, mon frè? Marvensky, se li menm ki voye 1000 dola, konprann? E men kijan nou pral fè l kounye a. Men kijan nou pral fè l, se champagne nou pral pop. Ou konprann? N ap di mèsi a Ticket Magazine, a Guy Wewe, radyo a. N ap di. Nou pral mande L'Union Suite vin pop. Vin pop champagne avèk nou, L'Union Suite, Gaby Show, Analiz Kritik. N ap di mèsi a Sagesse. E fò m di nou bagay la poko fini non. Paske m konn Stouna Gang pral reponn byen vit. Ou konprann? Ou konprann? Se konsa l ye. E jan n di a, kounye a se bon ke, a Fantom, ki Fantom? Nou pa t konnen si tòg la te emosyonèl non mesye. Nou pa t konnen si tòg la te emosyonèl. E se sa yo rele. E toutan m konn ap di n sa, tòg la nou konn wè ki anpil fwa nou konn ap pale tout bagay yo, nou pa t janm konnen si misye te emosyonèl konsa menn. Fantom! Avanse, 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 avanse menn. Yo! Eeeee! Konprann? Fantom! Defi a te anpil menn. Defi a te anpil. Nou leve li. Nou leve li. 14 albòm, don 8 an solo. E Rap Onorab la se lòt albòm ki pral sòti an. Ou konprann? Yo, Fantom. Yo, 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 m panse gen yon pakèt dat nan rap kreyòl la nou genyen pou n sonje, men sa a, li se youn nan yo. Konprann? E li se youn nan yo. Telefòn mwen mouri, sa vle di kisa? Mwen, si gen moun ki ap voye kòb, mwen pa ka wè yo. N ap salye e mesye Montréal yo, Snow Gang Music. N ap salye Kòb Pa Chè. N ap salye Ticket Magazine, Guy Wewe Radio a, Vibes Créole, Sagesse Nèt Ale, Stona Gang. N ap salye Gaby Show, n ap salye Maritza Beaudoin. N ap salye, ok. Yep, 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 yep. N ap salye chak grenn moun ki te prezan, chak grenn fanatik. E jan m di l la, dezòmè mizik lan pa chanje kounye a. Se pa yon kesyon de mizisyen, se yon sèl kòd fanmi. Men pito se rap kreyòl ki se yon sèl kòd fanmi an. Anpil fwa, yo diskrimine nou. Anpil fwa, yo ekate nou. Anpil fwa, yo marjinalize nou. Anpil fwa, yo tcheke nou sèlman lè yo bezwen fè kanpay. Men aswè a, nou montre yo nou ka met tèt nou ansanm. E sa, se sèlon entwodiksyon ke l ye. Genyen Topi X k ap vini le 15, genyen Rockfam Lame a k ap vini le 17, epi gen yon pil lòt bagay k ap vini. E nou swete avan lontan n ap jwenn albòm Barikad lan. Jan Frè Dayp li menm li kanpe dèyè Fantom, jan l kanpe dèyè Bricks. Nou swete avan lontan Wendyy ap tounen nan game nan. Nou swete, yo. E èske m mèt fè yon entèvyou avè w antanke yon jounalis? Yo, jodi a nou gen avèk nou mesye Fantom. Fantom ki li menm sot pati yon rekò. E Fantom, e jodi a ou avèk nou. Men kòman ou ye? Ou konn sa m kontan menn. M gad misye, misye fè dlo sot nan je m plis paske ou konn sa misye te di m avan l vin isi. Misye te di m konsa, yo man, se yon gwo fado nou gen sou tèt nou la. E m strese wi Fantom. M di m strese tou men m pa pè. Men jodi a m ateri, se viktwa pou rap kreyòl. Li pa viktwa Fantom menn, li viktwa rap kreyòl. Paske tout moun t ap veye. Ou konn sa m ap di a Gandhi? Defèt nou. Carel, m pa gen kont avè w non, m voye mesaj ba ou. E mwen yo rele Fantom nan tande. Met respè sou non sa a. Ok? Epi tout fanatik yo, sa k bay kòb, sa k bay love, sa k achte kleren k sou lakay yo. Dezòmè, dezòmè, Fantom fini a tout dosye nèt. M pa kriye non men m speechless paske nou vrèman pa konnen sa k pase a. Pa egzanp mwen menm pou m sòti New Jersey e moun ki konn swiv mwen sou Gandhi premye nan live yo, m fè tout nwit lan nèt. Lè m rive airport, Yo di m flight cancel. Sa vle di m rive airport, pa gon grenn moun yo cancel flight mwen. Epi se lè sa a, gras a yon moun tankou Benita Prats, gras a de seri de lòt moun ki renmen, epi nou book yon lòt flight. Lè n book lòt flight, mwen vini bò isi an. Lè m rive bò isi an, yo di m konsa ke m pa ka antre nan otèl la paske m pa gen ID Florida. Kounye a m ale pou m fè yon lòt moun book otèl la pou mwen. Yo di pou m rantre fò m bay ID m, polis ap tcheke moun. Kounye a m oblije al tcheke, lè sa l gentan 1 è di maten. M oblije al tcheke yon Airbnb. Lè m jwenn Airbnb a, li pa bon. Kounye a m oblije tounen epi mesye Stona Gang yo, anpil respè, sajès nèt ale, epi mesye yo ale, nou al book yon lòt otèl. Yon fason pou m di nou ke gen anpil bagay nou ka fè lè nou met tèt nou ansanm. Anpil moun ap gade nou, yo di nou nan beef, nou nan challenge, e jan m t ap eksplike l talè a, rap depi nan peryòd balbisiman li, depi peryòd li t ap kòmanse a, nou te toujou nan batay. Se vre, nou fè rap kontestatè menm jan nou fè rap festif, men jodi an,